Kèt mesye! Depi maten m lan lari an wi m ap mache pou m jwenn yon moun prete m yon ti kòb pou m ka peye, m pa ka jwenn. O Bondye papa, di yon mo mwen. M pa konprann. Sa vle di, m ap chache tout kote men, m pa ka wè w. M pa konprann. M ap chache misye lontan men pou misye ban m kòb mwen, misye pa vle. Yo, ban m kòb mwen tande papa. Ou ka panse m ap manje kòb mwen an. Ou tande papa, ou wè se pa m ka di pou la men. Sa w di m konsa mwen menm nan? M ka pase kontwòl papa. Ah pou sa la? Ah misye di m tout kòb sa men, w ap di konsa tout sa la? M ap viv nan yon vye peyi men misye di m kòb mwen men, misye pa vle ban m kòb mwen. W ap di konsa, m ka pase kontwòl papa. Ou wè sou kont ou m lage misye. Fè misye ban m kòb mwen tande patizan. M p ap di w anyen la patizan. M wè konsa w pral di m la. M ap pale a misye, misye pa di m anyen. Ey frè m tande. M dwe misye kòb la se vre. Men pwoblèm lavi a sitiyasyon yo fè m pa ka jwenn kòb la pou m ba li. M travay, m al chèche travay, m pa ka jwenn travay. M mande prete, m pa ka jwenn prete. M ap vin la menm, m tout an dispozisyon tèlman kòb sa ap domine. Men, Wawa. Men Wawa kisa? Men son fason w ka eseye konprann nèg la. Bon, jan m pa peche m, si m te gen kòb la, m t ap ba ou l. E pa yon rezon pou w oblije ap sakaje l konsa, li pa bon. Ou konn konbyen kòb li ye? Ou t ap ban mwen. Monchè frè m, kòm m tande w, mwen, granmoun lontan di m konsa ke lè yon pi gran pale avè w, yon pi piti pale avè w, fò w tande. Men sa w di m nan, m tande. Men misye pa ban m kòb mwen, patizan. Paske mwen redi pou kòb mwen. Mwen redi pou kòb mwen. Anben oke patizan. Yo, m lage w tande papa, m ale frè. Anben frè, m a ba w, m a gentan ba w kòb ou. Yo, se pa ou menm papa, m t ap bat misye wi menn. Ah, misye kalme nèg la. Frè m, sa k ap fèt non menm? Sa fè lontan nou pa wè. Lontan, lontan baz. Nèg pa t la menm, nèg pa t la menm. Kote w te ye? Yo men, ou nèg te kapital baz. Move lay fè n tounen menm. Ah, bon boubye tou, Mikaben mouri, Eric Jean Baptiste, sa. Ah, monchè, bagay yo dwòl, bagay yo dwòl la. Pase sa menm, figi w ale menm. Sa menm, lari tèt atè menm. Ou konnen menm, move lavi k ap kraze nèg. Ah, ti pwoblèm ou ki te k ap deranje w la menm. Wi menm, grandisi. Ann al pale monchè. Vini, vini, sa gentan fè kè m kontan la. Ann ale, ah, ou pa patnè m wi menm. Sa ki sa ki menm, pale avè m menm. Yo menm. Zanmi w gen pwoblèm grandisi. Pale avè m, pale avè m, pale avè m. On kòb mwen dwe yon patnè frè. Misye met men lan kòlèt mwen talè a kòb la. M tèlman wont, tèlman wont nan lari a. Pou konbyen kòb? On kras mwen dwe. Non monchè, pa ka on kras mwen. Sa di pou lajan nèg la mete men nan kòlèt ou dechire tout mayo la menm. Ah monchè. Konbyen kòb li ye? 150 dola wi. 150 dola? Wi. Sa vle di ke vi w mwen chè ke yon gaz. Ka gaz la vann 150 dola 1000 goud, a di pou 150 dola menm. Nèg la gentan mete men nan gagann ou menm. Pa gen pwoblèm. Pwoblèm ou gen m ap rezoud li pou ou ok. Sèl bagay, m ap ba w kòb la ou bay misye, aprè 2 jou se pa si kredi nan men nou. Ou wè jan vi sa ye la baz? Tout bagay moute, manje moute, tout bagay. W ap jere lè l kounye a ok baz. Wè la, m pa bezwen konn konn ladan. Menm si gon rès ki rete, jere tèt ou. Apati de jodi a baz, pa rache kredi nan men nèg baz. Mèsi mon. Ah non, pa fè sa, pa fè sa, pa fè sa, pa fè sa. Ou wè si tout moun te konn ini jan ke nou ini an la baz, lè konsa vi a t ap pi bèl, Ayiti t ap pi bèl baz. Wè nou pèdi pèl dezanti a, kounye a nou gen yon peyi kriminèl. Ok? Mèsi anpil. Jere sante a baz. Mèsi anpil. Dakò, mèsi anpil. Pa gen pwoblèm. Ou pa konn sa l fè m mwen la wi. Li ka pa anba, paske m pa kwè l anba. Demen si Dye vle m a pote l pou li. M a pote l pou li demen. Yo, John Key? John Key? Yo. Manzè ekri wi. Ti fanm nan, ti fanm ke m fè tout tan ap koze avè l la menn, nenpòt 3 mwa wi menn. Ah. E pa Fafane. Alèz monchè. Di m yon bagay pou m di l, di m li reponn mwen renmen jodi a. Di m yon bagay pou m di l. Di l mèsi paske sa. Non monchè, mèsi non, ok, ok, ban m ekri sa, ban m ekri sa. M ap tann, m ap tann mesaj li. Ok. Yo, men kado papa. Kanpe, kanpe, kanpe. Di m, pou ti tan sa mwen te pran avèk kòb lan, mwen vrèman dezole, e w a eskize m pou sa, ou byen dakò? Men ok frè. Ok, pa di m ta kriye l pou ou. Yo ban m lajan. Epi, di l sou sa. Ann chita pou n ka pale. Sa fè m toujou ap swiv. An pasan, kot misye jwenn kòb sa pou l ban mwen? Bon, m pa konnen. Rete. Talè, ann ga. Oh, wè. Sa w te di m nan, e pa manti non. E sa m toujou ap di w. Ou sipoze konn moun anvan lajan. Yo, wè min, si m pa t souke misye pou l ban m nan, li pa t ap ban mwen l non. E pa sa pou w wè non. E sa fè m toujou ap di w, ou sipoze konn moun anvan lajan. Tankou, tande, tankou jan atis Black Boy te di, m ka pale w tande m san m pa gen lespri ke ou. Lè m ap di w, ou pa t sipoze fè sa. Ou pa t sipoze ap sakaje nèg la dèske l dwe w. An pasan, ban m gad konbyen kòb misye ban mwen menm. Koute. Misye ban m kòb la anplis wi menn. Konbyen l te dwe w? Misye dwe m 150 dola, misye ban m 300 dola wi menn. Anpil. A pa di. Ou wè nan lavi, m souke misye pou lajan, se vre. Men, m pa t sipoze fè sa non. Paske, gon bagay ki di w, ou wè jodi ou pa konn demen. Ou wè apre tout soufrans misye pran menn anvan pou l ban m lajan sa, jounen jodi a misye ban m lajan anplis. Misye dwe m 150 dola, li ban m 300 dola. Monchè, ann ale. M wont anpil menn. Tout tan pou nou ap aji pa emosyon. Fòk nou sispann aji pa emosyon. Defwa ou konn ap aji, se ou menm ki pral peye kòd kase a pi devan. Lavi a gen kama. Reflechi byen avan daji. Pataje, kòmante, like pou plis videyo. Wabade King. Blaw!